E pa gen pwoblèm, n ap sige kontinye veye Ayisyen, Ayisyèn k ap pase nan lokalite a, epi pou nou wè, epi pou nou ka mete nou an dirèk ansanm avèk yo. Ok, nou wè nou gen yon bèl ti matmwazèl k ap parèt la, nou pral prezante pou nou kapab. Matmwazèl, balo silvouplè. Ok, nou menm nou se Master Love Production, nou nan lari a la avèk yon objektif, se ke se jis pou nou ka kesyone Ayisyen yo k ap viv an Repiblik Dominiken, pou nou ka konnen kòman sitiyasyon an ye pou yo. Nou ta renmen poze w kèk ti kesyon, nou pa konnen èske w prè pou reponn. Se pa kesyon ki difisil, kòm se bagay ou p ap ka reponn. Èske ou prè pou? Wi. Ok. Donk, kòman sitiyasyon an ye pou nou an Repiblik Dominiken? Èske Dominiken yo pa mete presyon sou nou kòmsi pou nou pa viv nan peyi a, menm ke nou wè yon pakèt Ayisyen ki leve ale? Bon, pou sitiyasyon k ap pase nan peyi a, pou mwen, Dominiken yo leve dèyè Ayisyen yo pou yo kite peyi a. Paske afè koze de kanal sa k ap bay anpil pwoblèm e ke blan kòmanse pa vle wè Ayisyen yo, kounye a se yo lage anpil chèf, Ayisyen pa ka dòmi nan kay yo, se leve kouri tout lasent jounen. Bon, nou pa gen kote pou nou chita, pou nou di, prezidan vle pou tout Ayisyen yo ale nan peyi yo, bon, nou pa konn kisa Ayisyen ap fè, ki kesyon yo gen, tout sa. Ok, ok, ok. E ki ide ou te vle voye pou tout entènasyonal la? Èske kanal la dwe kanpe oubyen kanal la p ap kanpe? Kanal la pa sipoze kanpe paske Ayiti bezwen manje, gen moun ki bezwen nouri. Se pou sa kanal la p ap ka kanpe. Menm si Dominiken an ta fè sa l vle, prezidan Abinader ta fè sa l dwe pou l fè, kanal la pa dwe kanpe. Kanal la dwe kontinye. Nou menm, sa n t ap di pou pèp ayisyen, ke pèp ayisyen kontinye nan kanal la, pa kite kanal la, pa fè bak nan kanal la, se pou toujou avanse devan, piga w pran okenn kesyon nan men prezidan Abinader, se sèl sa m te gen pou m te ka di Ayisyen. Mèsi paske son bèl entèvansyon paske kanal la se ke se dwa ayisyen se ke pou yo fè kanal pou yo jwenn dlo pou yo travay pou yo sispann imilye nan peyi moun se trè bèl. Men nou wè o nivo de entènasyonal la nou wè gen majorite dyaspora se ke ki òganize yo ki vin pote èd pou kanal la èske se paske pa gen moun nan lokalite a, se ke kòmsi ki ka mete yon objektif sou pye, se ke pou ta ranmase te mèt se 100 pèso, 50 pèso, se ke jis pou te ka pote pou èd pou kanal la. Poukisa sa pa fèt? Mwen, m pa konn pou sa, paske gen defwa Ayisyen yo, yo ka vle fè sa pou pèsonèl pa yo, ka pa vle pou lòt peyi ede yo. Ou si an ka ta gen yon deblozay ki pete nan sa, pou yo pa ka jwenn kòman pou yo pase, pou peyi pa ka vin fè lòt aksyon, lòt aktivite nan afè pa yo. Se pou sa yo menm yo vle fè kina yo ak fòs pa yo, pa vle pou lòt peyi ede yo. Sèl sa m te kapab di nan sa, paske. Ok, ok, ok. Se nou wè se yon bèl ti ayisyèn k ap viv nan peyi a. Èske se nan peyi a ou fèt? Èske se nan peyi a ou lekòl? Ban nou yon ti esplikasyon de sa. Wi, mwen fèt nan Repiblik Dominiken, mwen grandi la e m ap etidye la. Ok, m byen kontan. E si w t ap voye yon mesaj bay pèp ayisyen pou ankouraje yo de kanal la, kisa li t ap ye? Bon, m t ap di pou ankouraje pèp kanal la, m t ap di nou menm ayisyen k ap travay nan kanal la, pa dekouraje, bat pou nou gen plis fòs pou kanal la kapab avanse pi devan e ke nou pa ka jwenn okenn presyon nan men Luis Abinader e pou nou travay pou nou avanse devan pou nou pa ka janm fè bak dèyè. Ebyen ok. E mèsi lòske ou te chwazi pale nan mikwo Master Love Production. Nou byen kontan, nou byen remèsye w pou sa. Pa gen pwoblèm. A la pwochèn dènyè. Mèsi. Ok. Ok.